Babe, ou konnen bar la vann? Se talè wi, y ap prezante nou nouvo patwon. M konnen, men ou pa bezwen enkyete w. Paske patwon an pase yon akò avèk moun li vann bwat la pou l kenbe menm anplwaye yo. Sa vle di mwen, m ap toujou direktè e ou menm w ap toujou gen menm aksè ou gen anndan yo. Ou pa bezwen enkyete w. Ou panse sa? Ou pa bezwen enkyete w, cheri. Oh, Terly, kote w te ye la? Ou kite m ap sèvi pou kò m? Oh, ban m di w non, pitit, ou konnen fò w pa aji konsa, bar a vann. Pa enkyete w, pitit. M konn sa, men ou konnen travay la se li menm ki dlo m, ki sèl mwen. Kisa m pral fè si yo revoke m, pitit? Yo p ap revoke w. M ta byen kontan wi. Ou mèt konte sou mwen. Travay sa m tèlman renmen. Oh, ou mèt konte sou mwen, pa enkyete w. Wi, ok. Hey. Cheri. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Anfòm. E m gon bòn nouvèl pou ou. Vrèman? Wi, bòn nouvèl. Ki nouvèl ou ye la? Cheri, sa pase. Dabitid, lè m konn vin la, ou konn anbrase m. Ah cheri, ou konnen direktè a la. Direktè a la, sa vle di, gon lòt pase bò isi a, si m vin wè w, ou pa ka anbrase m oubyen? Se pa premye fwa m vin la, chak lè m vin wè w, ou toujou akeyi m, se pa sa cheri. Bon, se pa premye fwa m vin la, m pa renmen sa. Tiens, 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 tiens. Le petit Volontas, c'est ça? Ouais. Ça va? Ça va. Kòman ou vin chèche yon ti travay menm jan avèk? Non, non, mèsi. M vin kote pou m lajan. Konnen pa move ti mwayen, men malerezman, selon enfòmasyon yo di m yo pa janm lage yon moun nan mwen, e lekòl toujou avèk moun depi lekòl. Sa w panse de ti bagay w ap bezwen, pa egzanp, pou jere menaj la, omwen ou ka vin travay menn. Non, mèsi, m ap pwofite. Menm si se siye m ta konn netwaye bagay yo. Non, mèsi, mèsi. Kòman misye ap gade madanm mwen la menm? Si w pa vle travay, kòman w ap fè jere l? Ou panse l ap ka fè tout vi l ap tann ou? E kanmenm. Pou vwayaje, pou jwenn rezidans. Kelly, m pa konprann sa k pase. Pa gen anyen k pase. T'es pas à la hauteur de ces belles demoiselles. Ou p ap travay, ou pa gen kòb. Panse w ka gen? C'est impossible bro. Kelly. Kelly, tu viens? Tu viens? Tu viens, Terry? Terry, tu viens? Volontas, m pa menm pran sa pèsonèl non, ou konnen fò m peye lekòl mwen, gen anpil bagay fòk mwen fè yo. Désolé. T'es pas à la hauteur, mon gars. Tu viens? Volontas, ou pa bezwen ret chita la, m gentan pale avè w deja. M gentan di w konsa, sa p ap ka mache antre nou. M vrèman dezole. M pa konprann. La se pa yon bar li ye? M pa ka vin chita la, sa k pase? Okontrè, pran yon byè mwen silvouplè. Men fòk ou eseye konprann mwen. Vin a yon byè mwen silvouplè. Volontas, pinga se pou w ka rekipere m pou w pa fè tout sa w ap fè yo. Sonje m di w m pa bezwen w ankò. Se pou rezon sa a nan kontra ke mwen siyen avèk moun ke mwen vann bar la, mwen mande l pou l kenbe menm anplwaye m yo. Mwen pa wè kòman mwen ta pral lage nou san nou pa gen yon lòt aktivite pou nou fè. E m t ap twouve sa li raz anpil. E se youn nan pi gwo bagay ke mwen te kapab fè pou nou. E pou rezon sa a, nou pral akeyi nouvo pwopyetè bwat la. Oh Yo, sa k pase menn? Sa k pase? Sa vle di w prè pou fè tout sakrifis sa yo pou yon fi menn? Tèli pa bezwen w ankò menn. Eskize, patwon, eskize. Tèli pa bezwen w ankò menn. Misye se mennaj demwazèl la, demwazèl la pa avèk misye ankò. Patwon, eskize. Ou vin nan yon rankont konsa, nan yon reyinyon konsa, ou vini pou gache tout bagay menn. Frè m, mande w lapawòl silvouplè. Ou pa ka fè tout sa yo pou yon fi, man. Terly pa bezwen w ankò. Eskize, eskize, patwon, eskize. Pou tout respè m gen pou ou. Pwopriyetè bar la wi, se misye k achte bar la wi. Oh, kòman sa l achte bar? Gon erè. Non, patwon, gon erè. Avèk kisa l achte l? Yon fi sa papa konsa pa ka achte yon bar. Bon, souvan gade moun sou aparans. Ebyen, se avèk li mwen vann bar la. E apati de jodi a, se li menm ki se pwopriyetè bwat la. An nou kanpe pou nou salye prezans nouvo pwopriyetè la. Mesye Colontas, à vous la parole. Wi, jan nou tande l la deja, se mwen menm ki nouvo pwopriyetè bar la. Jan mesye yo se vin di l la, se mwen, m ap toujou kenbe menm anplwaye yo. Il est vrai que sa te difisil pou m te konvenk papa m pou envestisman sa. Alafen, se mwa ki gany. Mwen te mansyone l nan kontra a pou m kenbe tout ansyen anplwayè yo. Men, malerezman, m ap fè kèk ti revokasyon. Non, ou pa gen dwa pou revoke pyès moun non, paske Wi, wi, mesye. Wi, mesye. Daprè etik pwofesyonèl nou, m ap oblije revoke yo. Poukisa? Ou pran plezi w nan kouche yon anplwaye. Donk, m ap oblije revoke w. Apati de jodi a, ou menm avèk matmwazèl Terly, nou revoke. Wi. Men, si yon mwa w ap kite? Nou revoke. Deyò! Eske se bagay ke ou konfime oubyen bagay ou tande? Wi, m konfime sa. Apati de jodi a, mesye dam sa yo revoke. Bon. Deyò. Sou. Deyò. Si se yon bagay ki konfime. Ap kwaze. Ap kwaze. Deyò.